Ya, piti se jan m di w la, ok? So, ou pa prale nan pran 100 dola, 150 dola nan men nèg la. Se met fanm sou ou, paske m konnen w se yon gwo bouzen ki genyen. Met fanm sou ou, gade. Souse mwèl mawozo a. Ba l bon ti bat chat li byen souse pou li. Paske sa avè l ou te kontre avè a? Sa avè l m te kontre a. Jan m wè misye ap pale a, misye sanble yon bòs ou menm. Gen li di m sa, li di li zanmi yon pakèt gwo moun wi. Li di m li zanmi yon pakèt gwo moun. Kounye a ki pozisyon vakabon an renmen plis la? Ba l yon bèl bat chat la epi antre senti w, epi tèt bouda anlè. Ou konnen m gen sa. Ah! M pral kraze l. Pa gen kòb nan men w, 100 dola, 150 dola. Non, jodi a l ap ban m kòb mwen avan. Ok, li lè paske lè m te fè pa m nan avè l cheri doudou, m lache l ba l bat chat. Epi m pa w sou sa, tonnè boule m, je l vire nan vè. Li t ap ban m 100 dola, li ban m plis ke 200 dola cheri. Mwen menm sa k fè m pa ka konprann kòman fè yon bouzen fè kanpe bò lari cheri. Mwen, m renmen bagay mwen gade. Kòman ka moun nan, sa yon gwo moun pou vire. Tcheke Uber mwen piti, tcheke Uber mwen lè ap rive paske se oh. E paske, e paske, 2, 3 minit ap rive la. Se mete fanm sou ou, e ou gen bagay, e ou gen bagay, e ou gen bagay. Gade, fè misye tranble nan machin nan. Piti se yon bagay. So nenpòt sa pase fè m konnen, rele m. Epi m la. Oh, talè, m wè l yon minit la, wi. So, talè. Ki koulè machin nan? Machin nan. Ya, se Uber a, silvouplè. Oh, Ayisyen? Wi, Ayisyen. Oh, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Poko monte, poko monte, eskize. Oh, poukisa? Non, e, lwa Uber a pa son lòt. Avan moun nan monte machin nan, mwen oblije fouye li pou m wè si li pa gen bagay sou li, ou konprann? Se nou toulède ki prale? Nan imigrasyon l ap antre? Non, se lwa Uber a, se pa fòt mwen. Nou toulède ki prale? Non, non, sèl li menm. Oh, wow. Nou bèl, nou vrèman bèl. Mèsi. Ok, oh, sèl ou k prale, madam? Wi, sèl mwen menm. Ok, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Ok, rete la. Mezanmi, jan w fè bèl konsa madam? Ou pa gen rete. Mezanmi madam. Ou vrèman bèl wi. Ou gentan klin, m pa bezwen fouye w ankò, m pa bezwen fouye w. Mezanmi madam, ban m ouvè pou ou, ban m ouvè. Rete, rete, rete. Ban m ouvè pou ou. Mezanmi, la madam. Ale tande sista, m ap tcheke sou ou. Bye chérie. Bye boubou. Premye fwa m renmen Uber, m renmen Uber. Uber, ou anfòm madam? Anfòm wi. Ok, ok. Ou anfòm madam? M anfòm wi. Ok, mwen prale lan 135, 16, ok, pa gen pwoblèm. Wi, mezanmi, mwen renmen sa, m felisite w wi pou jan w bèl, e mwen renmen sa, mwen renmen sa, sa fè m plezi anpil, ou konprann? Wi. Men bò isi a w rete? Non. Ou pa rete bò isi a? An wi, la m rete wi, men se yon kote m prale, m pral fè yon livrezon la. Oh, ok, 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 bon bagay. Non, mwen, m wè w sanble yon bon timoun. Mwen menm, se pou m byen di w, mwen pa yon nèg ki tèlman fokis nan Uber. Se lè m pa fè anyen, m jis fè Uber konsa, ou konprann? M jis fè Uber konsa, men m plis se yon nèg ki plis ap travay nan sosyal, epi ki ede jèn parèy mwen, for example, tankou Ayisyen parèy mwen. Men ou pale anglè, wi? Wi. Ok, bon bagay. Se sa yon Ayisyen bezwen lè l vin isi a. Gen anpil moun ki vin, men anwo, si w gentan pale anglè, e pa nan Biden ou vini? Non. Oh, ok, bon, ou pa vini nan Biden. Oh, ou vin isi timoun. Oh, bon bagay, bon bagay. E, bon bagay, bon bagay. Mwen renmen sa, mwen renmen Ayisyen ki vin isi ki fè efò, ki fè gwo efò nan lavi yo. Konprann? Gen anpil bagay ki, bon, se, bon, si w vin isi timoun, ou ka gentan konnen, ou konn lekòl, ou konn Optimis Nursing? Hein? Non. Oh, se yon lekòl, yon lekòl nurse. Se pou yon frè mwen. Se yon lekòl nurse. Si w vle, m ka ba w yon bous nan lekòl nurse la pou al aprann nurse, pou w ka aprann travay lopital, pou bay moun piki. Si w vle, m ka mennen w nan lekòl nurse la. Sa w panse? Bò kote l la pa gen okenn otèl? Tankou, lè w di otèl, tankou. Poko, poko. Sa w ap pale m yo la pa enterese m. Ok? Sa w ap ou ap eksplike m bagay lekòl, èske w wè se yon timoun ki kote w lan? Non men mwen yon jèn, yon bèl jèn moun ou ye. Sa yo se pa pou mwen yo ye mesye. Ok? Se sa k fè mwen di w se livrezon mwen pral fè. Lè w di livrezon, tankou kòman, ki estil de livrezon? Ki estil de livrezon w fè la madam? Konyen m konyen. Oh, ou son moun yo. Ou son moun ba yo. Ou se moun k ap mache, non, eskize si m di sa. Ou se, m te ka di l tou piti konnen kreyòl. Ti, ou son, bon, m pa bezwen repete mo a. Oh, se sa yo fè. Oh, ok, ok. Se sa k fè m di w se yon livrezon m pral bay la. Oh, sa vle di ba yon nèg m pral mennen w la? Wi, dayè lè a gentan ap mache la, fòk ou kondwi pi vit. Oh, ok, ok. Sa vle di ou fè ti livrezon, ok. Ok, m renmen sa. Bon bagay. Non, sa se vi w, m dakò avè w. Dakò avè w. Men mwen menm tou, mwen menm tou, m jere plizyè bagay sa yo. Konprann? M te konn fè sa yo lontan tou. M te konn kondi, m te chofè moun yo. E m te chofè moun yo pou m mennen yo ale bay bòs yo. Paske mwen menm, m t ap travay avèk, m ap travay avèk yon pakèt bòs nan moman sa la. Nan moman sa la, se mwen ki kondi pou Messi. Paske ou konnen Messi ap jwe nan Inter Miami kounye a la. Se Miami li abite. Se mwen ki kondi pou Messi. Messi m konnen an. Wi, Messi, Messi, Leo Messi. Nèg ki ajanten an menm. Waw. Ou konprann? Se mwen ki kondi pou li. Se pandan m p ap fè anyen, m apèn sot depoze Messi lakay li la, sot nan antrènman. Se pandan m p ap fè. Ebyen m mèt ba w nimewo telefòn mwen. Oh, san pwoblèm. San pwoblèm. Bon, jan w wè m di w la, m apèn sot depoze Messi la. Se wè m wè m p ap fè anyen lakay mwen, m pran ti machin sa m wè k ap kraze. Se Lamborghini m genyen. E ou konnen Messi pa monte jan de machin ki raz sa yo. E m te chofè Messi, non, avan m te chofè Cristiano Ronaldo, an apre m pase Neymar. Bon, m vin Miami la, m vin Etazini, epi yo ban m kondi pou Messi. Konprann? Pase pi fò bòs Messi yo se zanmi m. Yo konn bezwen fi tou. Yo konn bezwen fi. Waw. Wi a. E pou m, ban m ba w nimewo telefòn mwen. Non, pa enkyete w non. N ap pale la wi. Bon, m pa menm konn si m ap depoze w kot nèg sa. M ka menm depoze w lan youn nan zanmi Messi yo. Pase, bon, poko, ban m, bon, san koupe pawòl ou, ban m rele youn nan bòs yo. M rele youn nan bòs yo. M rele youn nan bòs yo. Ou byen tonbe. Wè, men sa fè m di w, chak lè w kwaze yon moun nan lavi, ou pa konn poukisa w kwaze l, w konprann? Ah! Alo, patwon! Kòman w ye la? Kòman w ye la? Kòman w ye la, patwon? Li pale kreyòl, li pale kreyòl. Ya, m konnen ou fè ti, ou pale ti kreyòl ou. Non, se domaj tou, ou konnen m se yon bon pwofesè. Mesye w rele la? Li pale kreyòl? E, where you at? Where you at? Where you at? Oh, ou gen 50 machin w ap dedwane nan moman sa la? Oh, ok, 50, 50 machin. Oh, 50 machin, 4 bato? Ok. Ok, ok, bòs mwen. A men, men sa m ap fè. Se yon moun m te gen pou ou. Ou konnen ou renmen, ou renmen ti, ou renmen fi yo, papa. On bèl moun, bèl bagay. Bèl bagay. Bèl bagay. Klas. Bèl, bèl, bèl ayisyèn. Ou konnen ayisyèn yo dous. Dènye ayisyèn m te ba ou a la, ou konnen Messi te vle pran l nan men w. Bèl ayisyèn. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Rele m back, rele m back. I got you, I got you, I got you, bòs mwen. I got you. Men, sa se youn nan bòs mwen yo m rele la. Sa, Messi? Misye se kouzen Messi. Misye kouzen Messi, depi w gen Messi etou. Non, deja m di w, m di w depi w avè m ou tou gen Messi tou. So, kounya kote m prale a, m pa pral la ankò, w ap tou mennen m kot Messi oubyen kot Messi a non? Non, men w konnen w pa ka prese konsa. Si se mwen k ap fè tout bagay sa yo pou ou, Konprann? Dayè mwen menm, m prè pou m ofri w tout boujwa m yo. Tout boujwa m ap kondi pou li. M kondi pou Messi, m kondi pou Trump ta wè, nèg Trump lan. M kondi pou prezidan an. Ya. Oh, ansyen prezidan an. Ok, men sa k pase. Ou konnen Ayisyen, m pa vle fè djòlè pou tèt mwen. M pa vle fè djòlè pou tèt mwen, men gen anpil bagay. Si w chwazi fonksyone avè m, gen anpil bagay w ap jwenn. Ah, m p ap ba w manti. Depi w ban m jan de kontak sa yo, cheri, m p ap ba w manti. Oh, bon m ba l Ou gen bòbòt gratis. Bon, oh, ban m kanpe, ban m kanpe, ban m kanpe, ban m kanpe. Kisa w di? Oh, pou ta fè m jwenn kalte gwo kontak sa yo epi ou menm pou ta bezwen m pou ta peye, non, m pa jan de moun sa yo. Wi, wi, sa. Men sa m ap di w. Chak kontak ou jwenn nan lavi se yon bon bagay. Oh. Men, ban m di w. Si m ap ba w mesi, ban m di w, ban m di w. Ban m di w, ou wè lanmou mwen sa la? M byen di w, e mwen ki chofè Cristiano, e mwen ki chofè Messi, m te chofè Cristiano. Lil Wayne, e mwen ki kondi pou Lil Wayne tou. Ou konnen Lil Wayne renmen fè ti krèy li. Justin Bieber renmen fè ti krèy li. Yo toujou bezwen Ayisyèn. Yo poko janm gen Ayisyèn. Ou konprann? Se mwen ki pral premye pote Ayisyèn pou yo. Yo poko goute Ayisyèn, se Spanish, Sè m nan se sa l fè tou. Mwen m a sè m nan k ap fè l pou li. Oh, sa m te jwenn, sa ki te lobo a, sa m te wè a, wi. Wi, se ti sè m li ye, wi. Oh, nou toulède brase? Oh, bon bagay. Men, sa w ta, men, ban m di w, si m pral pran gwo kontak sa yo kanmenm. Oh, men yon ti goute w la, ban mwen machin nan la. Jodi a w fè mwen avèk kiyès? Cristiano oubyen Messi? Poko, nan mwen. Nan mwen kiyès? Nan mwen Messi te gentan di m li prale. Ok, Messi pral nan yon klèb a 8 è. Men, ok, non, non, ou konn sa m va fè avè w la? Imedyatman ou chwazi ban m ti goute pa m nan machin nan la, m ap tou pase pa. Ok, bon, bon, talè, talè. Ban m rele Chris Brown, ban m rele Chris Brown. Ban m rele Chris Brown. Nèg sa yo montre yo pale kreyòl. Chris! Ah, m gen ba... Non, ou konnen fò w konprann. Non, try to speak Creole, bro. Yeah, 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 yeah. M gen bagay pou ou. Kote w ye la? Ou lan zòn nan la? Ok. M ap pase wè w talè. M gon Ayisyèn pou ou la. M gon Ayisyèn pou ou la. Ah, non, ou wè, manzè, li vo 4000 dola, wi. 4000 dola, 4000 dola, ou mèt ba l 4000 dola, pa gen pwoblèm. L ap ba w 4000 dola. W ap ba l 4000 dola. Ok, m ap vin avè l, m ap vin avè l, m ap vin avè l. M ap vin avè l. Ok, ok, Chris Brown. Ay, file! Yeah, yeah, ay, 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 ay. Ok, frè m. Wè sa m vle di w la? Kot Chris Brown prale jodi a? Men sa k pase, li kay yon matant li la. Li vin wè yon matant li la ki nan zòn nan la. M konn kay lè m ka pa menm mennen w kot bòs sa. Kote ou te prale a. Men non, Chris Brown, Chris Brown tou pran w mete w nan machin avè l. 4000 dola l ap ba w. Sa vle di jodi a m ap pral avè l? Jodi a menm. Enben ki kote ou prale pou w pran goute pa w la? Oh, zòt mwen met nan machin. Vini non, vini, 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 fè sa anvan. Mwen mwen. Mwen, ou p ap regrèt. E sèlman tou lè w fè yon ti kòb fò w ban mwen. Fò w ban mwen. Fò w ban mwen. Ou pa gen pwoblèm. Ou sanble yon moun ki, ou sanble yon moun ki vyèj wi, ou gen bagay la wi. Ou ka frape wi, Chris Brown pral jwenn bagay wi, Chris Brown pral jwenn. Chris Brown pral jwenn. Chris Brown pral jwenn. Ok. Kounye a la banm di w yon bagay, ou konn sa w fè? Christian, e, ou p ap ka antre kot Chris Brown nan telefòn ou non. Paske nèg sa yo pa renmen filme. Nèg sa yo pa renmen moun k ap filme, ou konprann? Ou konprann? Moun yo, nèg yo pa renmen moun ki renmen filme, bagay sa yo. Ou konprann? M ap just fè konsa, m rive kot misye avè w. Oh non, okontrè m pa soti avèk li non, paske li koupe m kite l lakay la, sa fè e sè m nan k fè Uber an mwen. Oh, anben ok, men sa w ap fè. Paske fòk ou pa gen bagay ki elektwonik menm. Ok, ban m mont ou an. Ban m mont ou an. Paske fò pa gen bagay ki elektwonik menm. Ok. Apre sa e kas sa se yon apo. Yon apo. Oh, bon bagay, bon bagay. Ki kòd la? Ki kòd la pou an ka ou la sone sa se kòd la sa. Ok. Bon bagay, bon bagay. Sa, sa. Ok, li bon, li bon. Sa se kòd la. E ou pa gen lòt bagay ankò? Ou pa gen chèn, bagay sa yo pou si l ta wè. Paske, men sa k pase. Misye pa, m pa vle pou misye wè w se yon moun ki ka gen kòb ditou. Pou lè, ou wè l ka di m 4000 dola la, li ka wè tèlman wè w mizerab, li ba w. Se kat mwen m genyen. Kat bank ou? Wi. Ban mwen. Yo gen ti kòb ladan tou piti? Wi, sa gen anpil kredi kat ladan l wi. Oh, ok, mwen ban m kenbe l pou ou. Paske m pa vle pou misye pa wè w gen. Ok, m pa vle pou misye wè w gen anyen menm. Oh, apa w gen kòb tou? M pa, ok, ban m kenbe kòb la pou ou. Paske m pa vle, misye pa dwe wè w gen anyen ki pou montre ke ou gen kòb. Paske si l al gade valiz ou la, paske ou konnen misye gen sekirite. Avan m antre nan chanm nan, sekirite ap fouye w. M pa vle pou misye wè ke ou gen kòb. Sa se ti bagay m te pote pou gason ki pa renmen. Pou nèg, gen de nèg m rankontre avè l ki pa renmen bann. Oh, ok, ou ba yo bann. Men ou wè m. Ok, ban m kenbe yo pou ou. Ban m kenbe yo. Paske men sa k pase. Lè w rive bò kot misye a, fò w montre tipikman ou se yon malerèz. Tipikman, li sipoze wè w se yon malerèz. Li sipoze wè w se yon moun k ap chache, k ap travay, k ap bat lavi. Men m ap di l 4000 dola. Wi, non, li gentan di m 4000 dola. Ok. Konprann? Epi, si l ta mande w ankò, di, bon, bòs mwen, ou pa, li pale kreyòl tou. Mwen ban m sa w vle. L ap di w, l ap gade w, l ap gade w, l ap wè, ou pa gen, l ap di w, ban m wè bous ou pou w pa vin pyeje m. W ap di, oh, bòs mwen, e ou konnen m vin fè w monte nan syèl, m pa ka vin pyeje w. Epi lè l voye je l nan valiz ou vre, li wè w pa gen kòb. Paske m te fè sa deja. Gon Spanish m te mennen ba li. Spanish lan pa gen kòb. Li bay Spanish lan 10 000 dola. Ah, depi l jwenn yon bon bagay nan mwen, li ka ban m plis ke 4000 dola. Non, ou dous, ou dous. La bò sa, ou dous, ou dous. M santi la bò sa, hein. Kounye a la sa m fè, bon, ok, ban m pase. Fò m desann tou? Non, men rete, m pral pase, men depoze w la. Ok. M pral pase depoze w. Konprann? Hey! Lè m rive devan. Jan w wè m di w la. Men sa m ap fè, men sa m ap fè. Men sa m ap fè. M ap mete w kanpe, m ap mete w kanpe pa devan kay la. M ap mete w kanpe pa devan kay. Kot Chris Barnier a. Kot Chris Barnier a. Epi mwen menm, pou m antre al rele misye. Ok. Ou tande? M ap rele misye. Ok. Pa di Ayisyen yo tou non, papa. Pa esplike moun istwa sa non. Oh! Menm si yon bagay mal ta pase, pa eksplike. Paske Ayisyen. Kalite gwo moun sa yo m pral kontre avè l pou m ta di Ayisyen. Jan Ayisyen mechan. Oh, ou konprann bagay la. Ou gentan konprann bagay la kijan sa ye. M pa menm wè 2024 non. Ah, m renmen sa kounya. Bon, m ap pase pa dèyè pito. M ap pase pa dèyè pito. Jan Ayisyen mechan pou m ta eksplike Ayisyen biznis mwen, jan m pral manyen lajan la. Pou yo ta tande w ap kwaze ak Chris Brown, men yo tande w pral gen kontak Messi, Cristiano Ronaldo, ou konprann? Y ap, men, cheri, m pa ba w manti, ou gen bagay wi. Fini pou mwen. Ou gen bagay wi. Wi. Ou gen bagay cheri, m renmen sa. M ap pase pa dèyè pito, m ap pase pa dèyè, misye pa renmen lè medam yo pase pa devan. Ou konprann? M ap pase pa dèyè, epi depi m mete w lan, m mete w kanpe. Epi, sa w tande a tou. Lè m fini ansanm avèk Chris Brown, w ap tounen vin chache m? M ap tounen vin chache w. M ap tounen vin chache w. Èske w santi w gen fòs pou m ta tou ka mennen w kay Messi aprè? Non, m pa gen pwoblèm. Oh, Chris Brown li menm m ap dòmi avè l. Hein? Chris Brown li menm m ap dòmi avè l. Ok, men sa k pase. Si misye ofri w pou w dòmi avè l, dòmi avè l. Men si l pa ofri w, li di w pou w ale, m ap tou mennen w bay Messi. Ou konprann? M ap tou mennen w bay Messi. Se konsa. M ta prefere li pa mande m dòmi pou m ka tou al jwenn Messi. Ou se fanatik Messi? M fanatik lajan. Oh, ok, ok. Bon bagay, bon bagay. Wi. Ok, men sa m pral fè la. Men sa m pral fè la. Oh! Kay li a bèl wi. Sa kay fanmi l? Men sa w fè la. Mwen desann al kanpe devan. Al kanpe la tann ou. Kanpe devan la mwen m ap rele misye. M ap rele misye m ap fè w fè sin. Ok, al kanpe la m ap rele misye pou m di misye men w deyò a. Bagay mwen yo ki nan men w nan. M ap rete deyò ap tann ou avè l. Pòt la w ap ouvè m nan, pòt la pa ouvri non. Ok, mwen t ale. Mwen t ale. Bagay mwen yo ki nan men w nan. Non, m ap rete deyò ap tann ou. Non, m ap tou tann ou deyò a la wi. Oh, m pa t ap ka al avè w, m ap tou tann ou deyò a la. Mwen t ale. Ebyen ok. Al kanpe devan. Al kanpe devan. Ale, avanse. Avanse toujou. Avanse toujou. Avanse toujou. Yes, yes. Oh! Kote Chris Brown? Kote Messi? Avan n ale? Chris Brown!